Kisa jwè ayisyen yo fè an Ewòp pandan wikenn sa? Ann al gade ansanm avè m. Bò kote medam yo, genyen Roseline Eloissaint ki enskri gòl viktorye a 2 gòl a 1 pou Nantes kont FC Fleury. Roseline Eloissaint ki te soti sou ban pou te enskri gòl sa. Toujou bò kote medam yo, an Angletè, genyen Batcheba Louis ki enskri yon gòl a la 90 plis 1 pou Birmingham City devan Aston Villa. Match ki fini 3 gòl partou e ke Birmingham genyen 4 gòl a 3 nan seyans de tir au but. Genyen ekip Lyòn nan ki fè yon viktwa 5 gòl a 0. Melchie Dumornay ki pat kòmanse match sa men te rantre au cours de jeu a la 70 èm minit ki pa desizif wikenn sa. Bò kote mesye yo, bagay lan pa fin twò yès, genyen AJ Auxerre ki fè 0 0 ansanm avèk Lyon. N ap note ke Josué Casimir pat kòmanse match la, men li te antre a la 70 èm minit de jeu. Duc Lacroix avèk Johnny Placide jwe match nan tout entegralite yo wikenn sa pou klèb yo, malerezman ki pa rive fè viktwa, e genyen Wolverhampton ki pèdi 2 gòl a 0, Bellegarde jwe yon bon 30 minit nan match sa. LDU Quito fè yon match nul 2 gòl partou, Ricardo Adé ki jwe tout 90 minit nan match sa. Yon pwen ki trè enpòtan pou Quito, epi genyen Angers ki se klèb Carlens Arcus ki fè yon viktwa 1 gòl a 0. Se konsa sa pase pou ekspatriye nou yo an Ewòp wikenn sa.